Hello hello mes amours kòman nou ye se Biverly Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la mwen kontan retrouve nou nan videyo sa ou menm kap gadem pou la premyè fra ou poko abòne avèk chanèl la map envitew klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fra mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, Ary Bretou pote tèt li vini bay lapolis. Ta sanble ke se li menm ki tiye Nancy e Sebastien. Mwen pote zen an pou nou jodi an. Robert Ary Bretou pote tèt li ale bay lapolis aprè yo te met manda pou arete l nan dosye asasina 2 jèn dansè yo, Nancy Dorlean ak Sebastien Petit. Aktyèlman la, Bretou anba men dcpj. Yon kòmantè, li di, Anmweyy! Yo te di l mouri, ki non feyton sa? Gon lòt moun ankò ki fè yon kòmantè, li di, Ayisyen yo di w wi, y ap rale l vini. Aprè sa, gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè, li di, Li gra kon kochon. Epi moun nan ri. Aprè sa, gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè, li di, Jistis pou inosan sa yo. Kòmantè, li di, Pliske se li menm ki pote tèt li vini, li pa merite bat. Yo dwe jije l kòmsadwa pou l di poukisa li fè sa l te fè a. Si tout moun yo pote plent pou yo te pote tèt yo bay lajistis, li t ap bon wi. Aprè sa, gen yon lòt moun ki di bravo pnh. Se konsa moun yo t ap fè kòmantè. Yon moun ki fè yon kòmantè li di, monchè ou gen vyann sou ou pou nèg yo nan penitansye. Aprè kèk mwa M gen pou m wè eta w, vagabon mechan. Gen yon lòt moun ki fè yon lòt kòmantè ankò, li di, Se pa li ki mouri a baz. Gen yon bagay mwen pa ka konprann non, gen 4 moun ki nan machin lan, kòman se 2 moun ki mouri ladan yo, se yon konplo pou ye wi.